Byenvini a ou menm k ap gade videyo sa sou chanèl sa ki se Max Variété. Ebyen, kòm dabitid, objektif nou se pote pou ou bon jan nouvèl daktyalite avèk videyo ki kapab etire strès lakay ou. Ebyen, nan videyo sa, donk nou vin pale ou de yon fè ki pase a Pòdepè nan kanaval nasyonal la. Donk ke anpil moun pa teni kont de li, oubyen anpil moun pa t gen chans pou yo wè, tou senpleman paske pa t genyen de pwojektè de grande envergure ki te pwojte sou yo, oubyen pa gen anpil medya vrèman ki te nan lye a nan moman sa pou te kapab filme donk evènman sa ke moun kapab di se youn nan pi gwo bagay ki pase donk pou premye jou gra la, byen antandi, e nan kanaval ki fèt a Pòdepè a. Ebyen, ann gade ti videyo sa ansanm pou n kapab wè egzakteman. Brother, kenbe sa nan men w, cheri, kenbe sa nan men w, men, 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 men. E lòt moun yo pa p ankouraje m, sèl ou menm kòm mwen la k ap ankouraje m. Mwen m sot Kap Ayisyen, brother, ou se moun Okap, m jis fè w kado sa. Met granmoun sou ou. Bon Ayisyen parèy nou k ap fè l, mèsi. Bay bagay, cheri, bon bagay, men kòb, men kòb, men kòb. Monte live la. Men, men, men. Men, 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 men. Men bagay, men bagay, men bagay. Ah, ah. Mesye, ba l yon ti bravo non, ba l yon ti bravo non. Ba l yon ti bravo non. Bon bagay, cheri, bon bagay, bon bagay. Sponsor yo met granmoun sou nou. Good job, cheri, good job. W ap ban m, brother, w ap, tande, w ap ban m yon monte epi paske moun Okap mwen ye tou, w ap ban m de monte, met granmoun sou ou. De monte, de desann, met granmoun sou ou. Ok. Ok. Di a monchè, nan kanaval Pòdepè a nou ka fè nou pa sou sa Jakmèl la. Kounya la, pandan m sou do machin nan, chofè a li menm tande, chofè a di m desann. Kounya la pou chofè a ka ri, genyen ki ri, genyen ki pa ri. Chofè a di, desann machin nan men, m di. Bravo cheri, bon bagay. Monte live la. Monte live la, mete l 1000, monte live la. Wè m nan Port-de-Paix, jan m di n nan, m soti Okap, m poko menm retire rad sou mwen nan otèl la, m jis pase la, m bay nou love la. Men bagay. Men bagay. Men bagay. Pwoblèm. Men bagay. Pwoblèm. Bon, jis avan w monte, ki kote ou rete Okap menm? Yes. M rete Okap, wi. Men pa nan Okap la dirèkteman m rete, m rete B. Ok. Gen anpil moun ki anba live la, ki se moun Okap ki trè rejyonalis. Si yo ta vle sipòte w, pa ki mwayen yo ka pase pou sipòte w? Ki nimewo telefòn ou? Ou pa gen telefòn? Chak moun ki ban m telefòn yo pèdi. Ok. Gen moun ki wè m ap fè sa la, li wè m ap fè l, telefòn yo pèdi. Achte telefòn ban mwen. Ok, pa ki mwayen yon moun ka kontakte w, pa egzanp? M pa jwenn okenn moun ankouraje m menm. Pa ki mwayen yo ka kontakte ou menm pèsonèlman? Si yo bezwen w. Si yo bezwen w. Mwen, moun p ap ka jwenn mwen fasil tou non, paske mwen menm tout kote. Se nan Okap mwen ye menm tout kote. Ou pa gen telefòn? Non. Ou pa gon pwòch ou tou ki gon nimewo? Ok. Ok. Misye pa gen telefòn. Men m nan Terrasse des Arts, m panse demen m ap fè mesye a tcheke m nan otèl la epi m ap bay, m p ap pwomèt li gwo telefòn, men m gen 2 ti telefòn la, m ap fè l kado yon ti bwat e m ap met yon sim sou li e demen maten misye ap vin bay show ankò e m ap bay nimewo telefòn nan moun ka sipòte mesye paske talan pa vann nan mache ok brother ban m bay travay met granmoun sou ou. Ok. Nou la e gras sponsor nou yo. Depite NC mes amours. Mwen kenbe la, mwen kenbe la cheri. Yeah. Mwen kenbe la cheri, mwen kenbe la. Men cho, yeah, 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 yeah. Yeah, cheri. Men, men, men. Men. Men bagay, men bagay. E si n ta vle sipòte misye nou mèt ekri mwen. E demen maten, Lè misye vin nan otèl la, m ap jere l an granmoun paske nou kwè nan moun ki gen talan, sitou se nèg Okap, moun nan Nò. Men bagay, men bagay, men bagay. Gen bagay. Tizole spesimen. Donk, selon ou menm, èske w panse ke ti jèn nan li menm li itilize talan l genyen an byen, san ke li pa fè tèt li mal yon bò, dizon? Donk, lefè ke li menm li itilize, donk, yon prezèvatif pou l kapab antre nan nen l, pou l fè yon show, pou l fè spektak, pou l fè kòb. Se, nou kapab wè nan videyo a, li menm gen moun ki ba l lajan, gen moun ki ba l 250 goud, se byen. Li itilize yon mwayen pou l pa al fè sa k mal. Ok, donk pou l kapab nouri tèt li. Men yon lòt pati ankò, èske se pa yon fòm dotodestriksyon, lefè ke nou konnen prezèvatif sa ke li itilize a, li genyen grès nan li, lè l fouye l nan nen l lan, se san dout li genyen kontak avèk aparèy respiratwa l. Donk, li kapab poze gwo pwoblèm respiratwa pou jèn nan. Selon ou menm, èske w panse ke se yon bon metòd li itilize pou l fè kòb? Nan kòmantè yo, n ap tann repons ou. Pou yon lòt videyo konsa, nou ba ou yon lòt randevou. Tchaw!